Alo tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Mwen vini pou m ban nou enfòmasyon sou desizyon Lakou Siprèm fenk lage sou zafè TPS pou moun Venezyela yo. Mwen kapab di w, mezanmi, manman pitit mare senti, desizyon sa a, li se yon baf ke li ye pou moun ki gen TPS, antanke yon avoka, nou pran baf. Men, avan ke w mare pakèt ou, pou w panse ke tout est fini, rete tann, paske mwen pral esplike desizyon an plis pou ou menm pou w kapab konprann. So, desizyon TPS lan, an jeneral mwen vle fè w konnen, se pa fini TPS fini. So, TPS pa fini, rete trankil, men desizyon sa, sa l vle di. Se ke nou konnen ke yo te bay moun Venezyela yo TPS an 2021, genyen apeprè 250 000 Venezyelen ki genyen TPS lan. E osi an 2023, yo te vin debouche yon lòt TPS pou rantre plis moun nan TPS. Ebyen, te gen yon lòt 350 000 moun ki te vin jwenn pwoteksyon anba TPS. So, sa vin fè ke apeprè 600 000 moun ki soti Venezyela te genyen TPS. E nou wè avèk administrasyon Trump lan, monte ke yo monte, sekretè DHS Noem, li te deja di l ap retire, li rape TPS la nan men moun yo, li te di ke li p ap dakò avèk TPS la, men nou konnen se pa TPS pou moun ki te genyen l nan 2021, se moun ki te genyen l nan 2023 a. E bagay sa te al nan tribinal, e akoz ke li al nan tribinal, nòmalman, lè ou file yon dosye nan tribinal, ebyen, ou wè ke li pral gen yon enpak negatif, kote ke enpak sa nou gen dwa pa kapab rebalanse ni, ebyen, ou gen dwa mande pou tribinal lan bay yon enjonksyon, ki vle di pou mete yon kanpe, ba l yon poz, pou yo kapab fin tande dosye a, men pa kouri pedale ansanm avèk desizyon an. E se sa ke moun TPS yo te mande a tribinal lan, yo te di, mezanmi, pa kite Trump voye moun yo ale konsa, se pou tribinal lan fin fè yon desizyon. So, yo te bay yon poz, ebyen, jij Chen te di ke n ap fè yon poz pou jiskaske nou tande tout detay sou dosye an, ke yon jij fè yon desizyon sou li menm. Ebyen, administrasyon Trump lan pa t dakò. So, yo te pran sa, yo fè yon lòt apel avèk li, kote ke bagay la vin tonbe nan Lakou Siprèm. Akoz ke li vin nan Lakou Siprèm, kounye a la, nou wè 19 me an ki sot pase an la, ebyen, desizyon an tonbe, desizyon an rèd mare, desizyon an tonbe kote ke Lakou Siprèm di, pandan ke dosye TPS la an kou, yon jij poko fè desizyon, ebyen, administrasyon an, li gen dwa pou li rape pwoteksyon TPS la, papye travay la nan men moun yo ki afekte a, e ke si li vle depòte yo, li kapab depòte yo pandan ke n ap tann desizyon an. Nou pa dakò ansanm avèk sa ditou. Men sa se desizyon ke Lakou Siprèm pran. So, sa sa vle di pou moun sa yo? Ebyen, TPS pa yo an jeneral pou Venezuela pa fini, paske dosye a toujou an kou. In fact, nou wè ke tribinal la mande pou yo fè yon chita pale ansanm avèk tou le de pati yo, 29 me, si Dye ve, kote ke yo pral gade pou yo wè èske yo kapab petèt pedale pou yo tande dosye a pli vit, paske anvan, yo te mete ke yo ta pral tande dosye a nan jiyè, men kounye a la, yo gen dwa deside pou yo pedale, pou yo tande dosye a pli vit ke posib, pou yo kapab fè yon desizyon final sou zafè TPS pou moun Venezuela yo. So, pandan moman sa ke Supreme Court lan di Trump gen aksè pou l rape TPS lan pou 350 000 moun sa yo, ebyen, 350 000 moun sa yo, yo kapab retire papye travay yo, pwoteksyon TPS, imigrasyon kapab mete lapat sou yo lè ke yo di yo pou yo kite peyi an. Kilè yo sipoze kite peyi an? Nou pa konnen. Administrasyon Trump lan poko di kilè, men yo menm yo ka deside pou yo di kilè ke yo ta vle moun sa yo kite peyi an. Men n ap priye pou nou wè si ke jij lan ta ka gentan tande dosye an pli vit ke posib pandan moman sa, so dekwa pou moun yo pa kite peyi an epi pou vin jwenn ke yo pa t bezwen kite peyi an. E se sa ke nou t ap chache pou nou bloke pou sa. Men, se konsa bagay yo ye. So, n ap gade pou nou wè dewoulman kòman dosye TPS lan ap tonbe. Sonje ankò, TPS Venezuela pa totalman fini, dosye a toujou nan tribinal, men pandan ke dosye a nan tribinal, poko gen yon desizyon final, administrasyon Trump lan, li gen aksè pou li kapab retire papye travay, depòte moun yo. So, kisa sa vle di pou Ayisyen yo? Èske li gen yon enpak sou TPS Ayisyen yo? An jeneral, li diferan. So, pou nou menm Ayisyen, desizyon sa pa gen yon enpak dirèk. a nou menm, ki vle di ke TPS nou pa retire. TPS lan, li toujou la pou 3 out 2025. So, TPS ayisyen toujou la 3 out 2025. Men nou konnen nan mwa jen, si Dye ve, ebyen, administrasyon an gen pou fè yon desizyon, kisa l ap fè avèk TPS pou ayisyen, si l ap renouvle li petèt pou yon 6 mwa, yon 1 an, ou 18 mwa, nou poko konnen, oubyen si l ap retire li. Men si l deside pou l retire li, nou ka osi mennen sa nan tribinal, epi nou kapab wè kòman bagay yo ap dewoule. Alò, desizyon Supreme Court lan fenk fè a, ebyen, li mete yon enkyetid nan nou menm ke si yo fè sa pou Venezuela, ebyen, menm jan, si yo pa dakò pou renouvle TPS pou Ayisyen, ebyen, administrasyon an ka petèt mande pou li kòmanse ap mete lapat sou Ayisyen. So, se sa ki yon pwoblèm nan moman sa. Men n ap rete tann, paske sonje mwen di w, petèt avan jiyè, ke nou kapab jwenn yon desizyon final. So, sa kapab ban nou plis pou nou kapab wè kòman TPS ayisyen ap ye. Men konnen, TPS ayisyen an, li toujou la pou 3 out 2025. So, pa enkyete ou twòp. Ann kontinye gade pou nou wè kòman bagay yo ap dewoule. Nou konnen avèk administrasyon sa, se kif kif bagay yo ye, se nan batay ke nou ye, e nou deja konnen, lè yon moun nan batay, w ap pran kou, ok? W ap pran kou, se bay kou epi pran kou. So, se pa rezon pou mare pakèt ou, pou leve lamen anlè, pou di tout est fini. Nou ap toujou kontinye pou nou kapab batay pou pèp lan, pou pwoteksyon ki genyen anba TPS e osi pou pwoteksyon ki genyen konstitisyonèlman a nou menm ke yo still bezwen pou yo kapab respekte dwa sa yo. Men pandan moman sa, ou menm w ap bezwen make sure ke ou jere dosye imigrasyon ou. Sa sa vle di pou ou menm ki gen TPS oubyen ou menm ki enkyete avèk desizyon sa. Si ke ou gon dosye imigrasyon, jere dosye a. Si ou gen pou ou aplike pou azil, aplike pou aplikasyon azil ou. E lè w ap aplike pou azil lan, sonje mwen di nou, make sure nou ranpli dosye aplikasyon an byen ranpli, tou fèt e fini, so dekwa pou pa nan pwoblèm, pou yo pa kraze dosye azil ou pou gremesi, pa bay manti nan azil lan, men jere dosye ou avèk prèv dokimantasyon ki kapab kore dosye azil ou. Moun ki bezwen ranpli pou azil, ranpli pou azil. Gen nan nou k pa gen ka, men gen anpil nan nou menm ki gen bon ka, ranpli pou azil nou. Si ke ou genyen yon dosye ou ta renmen ranpli pou rezidans, ebyen ou bezwen jere dosye rezidans sa a. E si ou genyen lòt dosye ankò, pa egzanp, gen anpil nan nou menm ki gen dwa viktim de krim, kote ke nou gen dwa jwenn benefis, nou pa janm konnen de sa, kontakte yon avoka imigrasyon pou revize dosye imigrasyon pou wè si ke ou gen lòt jan ke ou kapab genyen papye nan peyi an, petèt ou gen dwa genyen papye anba VAWA, gen anpil lòt tip de jan ke yon moun gen dwa genyen papye san ke ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm, men ou bezwen pou kapab pale avèk yon avoka, revize dosye imigrasyon, pran dosye w serye. Nan moman sa, se pa nan moman pou w ap fè moun fè kout kreyon nan dosye w, se pa moman pou w ap fè tèt chaje, men se moman pou w mete tèt ou sou zepòl ou, rete trankil, revize dosye w avèk yon avoka imigrasyon pou w wè kòman w kapab fè. Now, ki moun ou bezwen chwazi? Kenenpòt moun ki ka ede ou, yon bon avoka imigrasyon. Li pa nesesè ke w bezwen rele ofis nou pou nou kapab ede w, ou kapab chwazi kenenpòt avoka ke w vle, men an jeneral si ke ou ta renmen yon bon avoka ki konprann dosye imigrasyon, ki kapab ede ou, ebyen ou bezwen rele nou nan 770 302 1485. 770 302 1485. E lè w rele, w ap pral egzèse pasyans pou youn nan staff nou yo ka rele w. E si ke w ap gade nou nan Facebook, ou ka toujou voye yon messenger pou nou menm, non ou, nimewo telefòn ou, pou nou kapab wè kòman nou kapab jere dosye imigrasyon w. Si w gon dosye imigrasyon, pa dòmi sou li menm, rete trankil, revize dosye w, epi pa kouri konsa pou w ap kite peyi an, al nan lòt peyi, san ke ou pa revize pou wè kòman pwosè a ye, paske ou pa ta vle mete tèt ou nan pwoblèm. Men an jeneral, konnen ke menm lè ke w ap fè tout sa, n ap kontinye goumen toujou. Toutan gen jan pou nou goumen, n ap kontinye goumen. Nou p ap bay lage konsa, men fò nou kontinye goumen. E nou konnen, an jeneral, se Bondye ki an kontwòl. Nèg lan te mèt fè sa l vle, se Bondye ki an kontwòl. N ap kontinye priye e n ap kontinye travay. E sonje, nan kabinè avoka pèp la, nou nan batay pou ou san pran souf.